Bon, pou misye panse. Pou misye panse li pi entèlijan pase. Wendy m ap rele w. Ah, hey. M pran yo. Men sa ki bay. M pran yo. Ah, monchè. M te pale w. Rakonte m. M pa di w sa. M pran yo. Sa w pran konsa? Vòlò a. M kenbe l. M kenbe l. Ki vòlè? Vòlè k ap manje manje anndan. M pa di w m ap pran l. Wouyy, gade. Ou pran vòlè? M ap fè. Mwen pral leve zonbi. Pa w avè m wi. M al avè w. Gade. Mwen ti bay, yon nèg anlè a rele, yon nèg yo ba rele ankò. M ba. Ah, Jak, Jak kisa sa? Ah, ok, Jak Sipwen. Jak Sipwen. Jak Sipwen. Gade, ou wè li ban m yon ti pwazon. Wi. Kounye a, ou konnen m te di w, yo manje manje m twòp. M sizonnen l. Tonnè kriz boulèt mwen m pran l. Gade. Nan manje wi. Nan manje a. Nan manje. Wi. M pa di w m ap pran l. Nou fè de, depi kilè w fè bagay sa? Ou fè de fizi avan. Depi kilè w fè bagay sa? Jodi a. Jodi a. Wouyy. Degouyad. Ki manje l te ye? Wouyy. Ki manje l te ye? Wouyy. M sonje degouyad. Fè sa ki bay, ki manje l te ye? Gade. Hein. Manje m te fè maten an. Lalo a. A diri a. M pa di w m ap pran yo, met pwazon ladan l. Wouyy, degouyad. Mezanmi m sonje degouyad. E w fè m voye ti nonm nan egzile a. Sa gen la? Ou di depi moun nan manje l l ap mouri. Bon, tonnè kriz, jan misye te di m nan, konsa m fè l. Konbyen minit moun nan ka pran pou l mouri fè sa ki bay? Ah! 30 minit. Eh! 30 minit. Wouyy! M p ap ba w manti. M anlè. Sa gen la? Fè sa ki bay. A bon, cho frè. Ki bay, bay, bay. Ou manje l!